Salut, salut tout moun, se Kim jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So, videyo jodi a guys, m pote yon siy k ap montre w ke mennaj ou a pa renmen w ankò. But avan ke m antre nan videyo a, jan ke m abitye di l la, si toutfwa w te sou chanèl sa deja, w vin gade videyo sa, m ap di w welcome back to my channel. Si toutfwa w fenk channel la, m ap di w welcome to my channel, welcome to Team Kimi. So guys, avan m antre nan videyo a, avan m koumanse videyo a, nou pa ankourajan ditou, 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 ditou non. Bon, m sanble ki te fè videyo, wi. M sanble ki te bay sa kòmsi ap upload paske se mwen menm ki filme videyo a, epi se mwen menm ki travay videyo, tout bagay sa yo. Nou pa vle pataje videyo yo. Si nou pa pataje videyo yo, kòman n ap fè m dekouraje? Menm ke se yon bagay, mwen fè videyo se paske mwen renmen sa, mwen renmen ap pale devan kamera bagay sa yo. Se pou sa fè m fè videyo a. But, fò nou ankouraje m tou. Nou pa vle pataje, fò nou pataje videyo a pou m ka plis ankouraje toujou de jan pou m vin avèk plis bèl ti videyo. Nou konprann? So, ann antre nan videyo a, guys, pou nou, ann kòmanse, ok? Ok guys, so m back jan mwen te di la, so nou pral kòmanse videyo a. Jan mwen di nou an, videyo jodi a se yon siy k ap montre w ke mennaj ou a pa renmen w ankò. Ok, so premye siy nan guys, se lè ke moun nan, premye siy nan se lè ke moun nan ap, mennaj ou ap twonpe w. Se lè ke mennaj ou ap twonpe w. Sa mwen te ka di, si toutfwa mennaj ou ap twonpe w, depi w wè nan relasyon ou wè moun nou gentan rive nan faz twonpri, se ke pa gen lanmou ankò. Pa gen lanmou ankò. Sitou pou gason, depi w wè ou rann kont ke ou konnen ke moun nan ap twonpe w, se ke moun sa pa renmen w. Pafwa w tande moun nan ap di w wi, m toujou renmen w, oubyen tou, oubyen moun nan te tante l bagay sa yo, oubyen moun nan te wè yon bagay sou li ki atiran, sesi sela, oubyen tou se yon erè, se ke pa gen lanmou ankò, moun nan pa renmen w ankò. So, there's no love anymore. So moun sa stop loving you. So ke pa gen lanmou ankò, moun nan pa renmen w ankò. Ok, so nou prale pou dezyèm nan. Ok, dezyèm nan guys, se lè ke w ap pale avèk moun sa epi moun sa pa, li pa menm, ke moun sa nan tèy se ka, so kòmsi moun sa li pa care. So, egzanp, kòmsi lontan lè w te konn ap pale avèk moun nan, sa, moun nan te konn toujou ap tande w, ok. Li pay you attention, I mean. Moun nan te konn toujou ap tande w, bagay. Imagine toi, ou avèk moun nan, moun nan pa menm ap tande w. Sa ka rive w ap esplike moun nan yon bagay ki rive w pandan jounen, bagay sa yo. Oubyen w ap esplike moun nan yon bagay, moun nan, sa ka rive moun nan nan telefòn li, oubyen l ap fè yon lòt bagay, oubyen li pa menm, oubyen l ap regle yon lòt bagay, oubyen l ap panse ak yon lòt bagay, li pa menm care about ou menm. Moun sa li pa renmen w ankò. Li pa renmen w ankò. So, twazyèm nan guys, se lè ke moun sa sèlman, twazyèm, nimewo 3, se lè ke moun sa, se sèlman sèks ki enpòtan pou li. Kòmsi moun nan pa pale de lòt bagay avè w nan relasyon, se de sèks sèlman. Ou wè moun nan just rete se de sèks ap pale avè w. Moun nan sòti, whatever sa li ye a, moun nan se sèks, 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 se de sèks sèlman relasyon vin baze. Moun sa pa renmen w. Pa renmen w ankò. Paske moun ki renmen w nan, li pa sèlman de sèks, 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 sèks l ap baze avè w sèlman. L ap pale de lòt bagay avè w. But se pa sèlman, e pa sèks la pa priyorite nan relasyon. Depi w wè se sèks ki priyorite nan relasyon, cheri, m mèt di se yon relasyon plimaj. Moun sa pa renmen w. Li pa renmen w ankò. Si toutfwa l te renmen w, li pa renmen w ankò. So, ann ale pou katriyèm nan. Katriyèm nan, guys, se moun sa li pa janm fè, ou pa janm fè anyen pou li. Ou pa janm fè anyen ki bon pou moun sa. Ou mèt, gade, se kòmsi sa w genyen an, se li ou bay moun nan, moun nan toujou ap repwoche w, ou pa fè anyen pou li, ke ou pa vo anyen. Moun sa pa renmen w, paske moun ki renmen w nan, menm ke m te fè w kado yon sirèt, menm ke w fè l kado yon sirèt, l ap santi, l ap wè se yon gwo bagay ou fè pou li, l ap wè se yon, l ap gade sa gwo, paske renmen, gen apresyasyon, gen, whatever. Depi w wè moun sa, ou wè l pa janm pa repwoche w, ou pa fè anyen pou mwen. Ou te fè tout, ou te bay tout swè w, tout, ou menm ki konnen tout, se ou menm ki konnen tout sakrifis ou fè pou moun nan, but moun nan li menm, li toujou wè ke ou pa janm fè anyen pou li. Pa janm fè anyen pou li. Ok, senkyèm nan, guys, se lè moun sa li toujou fè w santi w mal, l ap pede rabese w. Li prèske nan sans katriyèm nan, but moun sa li pa janm p ap rabese w. Kòm, bon, mwen, ki jan, ki egzanp m te ka ba nou kòmsi moun nan pa janm p ap rabese m. Ke ou pa janm p ap rabese mwen, and then l ap fè m santi m mal. M fè manje a. Manje a ka, sa ka rive manje a manke sèl. And then moun sa l ap di m, li pa janm pa, l ap fè m santi m mal, bagay sa, l ap di m manje a pa gou. Oubyen li ap di m konsa ke manman l konn fè manje pi byen pase m. Se paske ou pa renmen m. Si w te renmen m, menm ke manje a pa gou, w ap manje l, ou pa bezwen ap rabese m pou sa. Eh? Ok, guys. Sizyèm nan, guys, se lè moun sa ap fè w sekrè. Bon, on egzanp, ou avèk on moun, moun sa li pa prezante w a okenn zanmi, li pa prezante w a okenn fanmi, li pa prezante w a manman, anyen ke moun, ebyen tou, moun sa lontan nou te konn pale de tout et de rien, and then moun sa li just rete, ou wè l ap fè w sekrè, menm ki moun sa, ou wè moun nan tris, li pa vle eksplike w sa l genyen. Moun sa pa renmen w ankò. Se ke lanmou sa ka rive moun nan vin santi kòmsi pa gen konfyans antre nou menm ankò nan relasyon an. Li jis kòmsi li la, gen de moun ki nan relasyon avè w. Li just la, se paske li kòmsi, li kòmsi sa ka rive moun nan wè ke li poko ka ale, li poko wè ki kote l ka ale, li poko wè kote pou l jwenn refij, bagay sa yo, li just la nan relasyon, but se pa kè moun sa, nanm moun sa, li pa nan relasyon ankò, se just kò moun nan ki la, but sa k anndan moun nan, li pa nan relasyon ankò. So, moun sa pa renmen w ankò. Depi w santi youn nan bagay sa yo, lage zèl, kòman moun yo konn di a, chape poul ou. Paske pa gen lanmou nan relasyon sa ankò. Moun sa li pa renmen w ankò. Ok. E setyèm nan se lè ke moun sa li pa janm p ap konpare w avèk lòt fi. Ok, sa ka, ok, m te sexy, bagay sa yo, m just rete, m ap pran pwa, m ap pran pwa. Ebyen, moun sa ap di m, oh wi, gade kijan mennaj entèl, entèl, entèl. Gade kòman, mira cómo que la mujer de fulano está bonita todavía, mira cómo que tiene un cuerpo, como tiene un cuerpo linda, bla, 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 bla. Entèl se entèl, mennaj fulano se mennaj fulano. Mwen menm mwen se mennaj ou, sa vle di la nou chak la nou diferan. Bondye kreye mennaj fulano yon fason inik nan sans pa l, men Bondye kreye mwen nan sans pa m. E gen de moun kòmsi ki nan relasyon ak yon moun y ap di konsa ke entèl ap rabese yo akoz de gwosè yo, bagay sa yo. Bon, gen de pafwa moun nan konn vin, konn pèdi konfyans nan tèt li nan sans sa, kòmsi ou pa t gwo and then pou w wè ke ou rete ou vin gwo, sa ba w pwoblèm anpil. E then ou menm antanke mennaj moun nan, ou sipoze ap di moun nan, ah, sa pa fè anyen, bagay sa yo, oubyen tou w ap vin, w ap desann kanmenm, bagay, paske gen de moun ki just gwo tanporè, bagay sa yo. But moun nan pa janm p ap konpare w. Si w ap konpare m, paske entèl mye pase m, so mwen t al jwenn entèl. Paske si toutfwa m te bon pou m pa t ka konpare, moun ki renmen w l ap janm konpare w. L ap toujou mete w au top, on top, I mean. So, ann ale pou nevyèm nan. Se dezyèm nan, se ke se lè ou tris and then moun sa li pa fè anyen pou ou. Li pa fè anyen kòmsi pou l ta fè kè w kontan, bagay sa yo. Moun sa li ogmante nan tristès ou. On egzanp, sa ka rive ou te di m yon pawòl. Kan sa ka rive m fache avè w, bagay sa, ou di m yon pawòl, and then mwen tris, m ap kriye, bagay sa, m ap toumante. And then, malgre ou wè m tris, ou still ap di m pawòl toujou pou w ap, ou still ap di m pawòl, fè m santi m pi mal. Mwen menm se moun, si w wè m tris, fòk ou ap di m ti pawòl, fòk w ap ban m ti pawòl, bagay sa, ou ba fè m ri, ou ban m ti blag, yon blag ke w konnen ke m renmen, bagay sa, w ap di m li, pou m ka souri, bagay sa yo. Yeah, se konsa, but si w wè moun sa, li wè w tris, and then l ap ogmante, l ap di w plis, l ap ogmante nan tristès ou, se ke moun sa pa renmen w. Paske moun ki renmen w nan p ap janm vle pou w tris. Menm ke nan relasyon, e pa chak jou kòmsi y ap gen kè kontan, paske m pa kwè ap janm gen kè kontan 24 sou 24 nan relasyon. Kòmsi ap gen yon ti tan nou fè yon ti fache, bagay sa yo. Menm ke w ta wè relasyon sou entènèt la, ou wè moun yo pa janm tris, bagay sa yo, yo gen dwa pa montre w sa, men gen yon ti moman nan relasyon konn gen ti fache, ok? Men moun sa, ou wè ke li pa kontribye pou l fè kè w kontan, se ke se l ap ogmante, l ap pichkannen, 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 fè m pi mal, se ke moun sa pa renmen w, li pa renmen w. Li just, moun sa pa renmen w, ok? Li pa renmen w. Li ap just ap pwofite de w, li pa renmen w. So, dezyèm nan se lè ou rele moun lan epi li pa pran apèl la. Bagay ki te ka ap enève m. Pou wè ke kòmsi lè w te fèk kòmanse, gen de gason kòmsi lè w fèk kòmanse avè yo. M pa konn poukisa l ap wè gason konsa. Lè w fèk kòmanse nan relasyon an, ou santi w ap viv. Tan kòm nan premye, dezyèm mwa, twazyèm mwa, ou santi w ap viv nan relasyon an. Ou santi, m ap mande Bondye kote relasyon sa te ye, depi tann dat sa ki fè pa t nan bagay sa yo. Ou rele moun nan, si w rele, pa egzanp la, men kou a 10h26 la, menm 10h26 la, moun nan gentan fè m, whatever, si l t ap travay, li p ap travay, li gentan fè m repons. Oubyen tout fwa m pa ka pran apèl la, just, voye yon mesaj ban mwen di m konsa, ah, baby, m pa ka pale avè w bagay sa yo paske m ti jan okipe, m ap rele w talè. But moun nan, ou rele moun nan plizyè fwa, li pa janm pran apèl la. Se kòmsi ou pa enpòtan pou moun sa ankò, non. Moun nan pa renmen w ankò, ou pa enpòtan pou li, ok? So, depi w rive nan stad sa, moun nan pa renmen w. Ou menm sa pa renmen w ankò. Jan m di nou an la, mwen nan relasyon, but kè m pa nan relasyon, se jis kò m ki la avè w, but nanm mwen pa nan relasyon, kè m pa nan relasyon sa avè w. Onzyèmman, se lè moun sa a, li pa defann ou devan zanmi li. Moun nan, zanmi l ap pale l mal, zanmi moun sa. Moun nan, zanmi l ap pale l mal, zanmi moun sa ap pale mal de ou menm, moun nan pa fè anyen. Ann pran egzanp de Will Smith, m kwè. Fò w ka defann mwen. Fò w ka goumen pou mwen, pou mwen ke w renmen m bay sa yo. Ou pa menm ka, ou pa menm goumen mwen, ou pa menm, fò w bif pou mwen. Oh, oh. Menm ke w ta fè espre, men bif pou mwen kanmenm. Wouyy, timoun, m pa ka ri, tande. Antouka, timoun, se 11, se 11 nimewo sa m te pote pou nou ke, non, I'm serious, I'm dead serious. Menm ke nou wè m ap ri, se paske mwen renmen ri. M pa renmen kòmsi m ap fè yon bagay kòmsi pou m rete tou fache, bagay sa yo. Tout sa m ap fè, konsa m ye an reyalite, e pa dèyè kamera, se konsa m ye menm. M renmen souri, m renmen, m se yon moun ki jovyal anpil. Sa, menm ke nou wè m ap ri, se pa paske sa m di yo pa bon, non. Tout sa m di yo la, si w santi ke ou nan relasyon ak moun nan, ou wè moun sa, ou li ta, youn nan sa yo, se ke moun sa pa renmen w ankò. Sitou nan relasyon kounye a, depi moun nan twonpe w, kòmsi moun nan pa janm pale nan double parking avè w, kòmsi l ap kwense w nan relasyon. E ou konnen gen de moun, gen de fi menm ke ou konnen moun nan ap kwense yo, yo just rete la paske laplipa di tan kòmsi la fi yo konn plis damou ke gason yo. Lè konsa fi ap soufri, ah, mwen renmen entèl, petèt ke entèl ap soufri, petèt ke entèl ap chanje yon jou, e sa ka, nou te renmen bagay sa yo, entèl nou te damou, sesi, sela, but yon jou, si toutfwa m rete, oubyen tou m gade pou m wè si m te ka bay moun nan, bagay la, kè a pi byen, sesi, sela, petèt l a retounen renmen m ankò, m pa konnen, whatever. Depi w wè moun nan gentan rive nan stad sa, se ke l pa renmen w ankò. So, se la m mete fen a videyo a, pa bliye abòne, si toutfwa w poko abòne sou channel la, kisa w ap tann pou fè sa pou w rantre nan team Kimi an? Kite yon kòmantè pou mwen, epi like videyo a, pataje videyo a ak yon zanmi w, pou yon zanmi w vin fè pati de team Kimi an, e sa yo, konnen konnen. N abitye nou di nou, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo. Bye!